Kouman nou ye? Jodi a, mwen vini avèk yon lòt pwovèb pou nou nan ribrik Pwovèb Kreyòl, Kreyòl pale, Kreyòl konprann. Ou menm k ap tande m la, si w poko abòne ansanm avèk chanèl la, fè sa kounye a. Mwen deja di w mèsi dèske w abòne. E ou menm ki abòne deja, mwen di w mèsi. Pwovèb nou maten an, se kase fèy, kouvri sa. Kase fèy, kouvri sa. Lontan yo te konn itilize pwovèb sa, se lè nou bezwen kache yon bagay. Lè nou bezwen kache yon bagay, n ap kache yon verite. Epi, fanmi an, bagay la pase nan yon fanmi, tankou fanmi sa gen anpil renome. Ann pran egzanp lontan lè timoun yo te konn lekòl, epi timoun nan tonbe ansent. Kounye a yo pa vle vwazinaj la konnen sa. Epi yo di konsa ke, ou konn sa k pase? Yo fè yon reyinyon nan fanmi an, epi yo di, ou konn sa k pase? N ap kase fèy, n ap kouvri sa. Swa yo pran timoun nan, yo depòte li, yo voye l nan yon peyi etranje, bagay sa yo pou vwazinaj pa konnen. Men w ap jwenn yon grenn moun kanmenm ki te konn koze ak mete l deyò wi. Ebyen, lè konsa, granmoun yo te konn itilize mo sa, an nou kase fèy, an nou kouvri sa. Paske nou pa vle moun konn bagay sa, bagay sa. Nou pa ta renmen l sòti deyò ditou, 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 ditou. Li pale anndan kay la, n ap tou kase fèy, n ap tou kouvri sa. Epi sa w tande a, bagay la la, se rete w rete nan zòn nan, w pa janm wè timoun nan, bagay, lè w mande pou li, yo di w l vwayaje. Epoutan se paske l te ansent, yo pa t vle moun konn bagay la, epi yo tou deside voye timoun sa vwayaje. Yo konn itilize kase fèy kouvri sa nan yon pakèt lòt ti detay. Alò ou menm k ap koute m, si w gen yon lòt definisyon, yon lòt bagay ki pi enteresan pase sa, kite l pou mwen nan kòmantè la, m ap byen kontan ou pataje avèk mwen, menm jan mwen menm mwen vin pataje ansanm avèk ou. Alò, mwen di w deja mèsi dèske w te koute mwen. Babay, a la pwochèn. Bye.